Avan m kòmanse, tout moun bese epi bra wo do. Di yo konteste si yo. Bliye chak jou m te konn di w pa fè l konfyans a 100% ou pa t vle. Salut tout moun! Byenvni pou yon nouvo video ki se sou menm chanèl la ki se Pou yo pati nèt. Bon nan video jodi a de kiyès m pote pou nou e de Wendyy King nan. Bon m te ka di Wendyy se youn atis kap nan dènye mwa sa yo nan moman an la. Bon m te ka di Wendyy a fè apre 2 zan li pat janm soti ankenn mizik li te tou rete an silans li. Bon m te ka di Wendyy la sèt fwa si li vini pou bon. M te ka di w gen yon video li soti la, gen yon mizik la li soti ansanm ak tout video, m te ka di w video sa rèd rèd amò. Bon èske n konnen tout sekrè ki kache nan video sa, tout sa n pat konnen de video a? Bon ebyen nan video jodi a e poutèt sa m fè video a menm pou m ka esplike nou tout sekrè ki kache nan video sa. Bon m te ka di w Wendyy la, m te ka di w gen donk akòz li soti mizik sa gen anpil moun kap fè chichi chichi pa anba epi gen anpil moun ki kontan. Bon m te ka di w tout sa n pat konnen de video Wendyy a, tout sekrè n pat konnen epi nan video jodi a n pral konprann tout bagay. Bon anvan m kòmanse video a m envite w abòne a chanèl la si w poko fè sa, wap voye je w anlè telefòn nan pou w wè ti bouton wouj ki make subscribe epi s'abonner oubyen subscribe, sa pral depann nan lang telefòn ou ye a, wap klike sou li wap ba l nan ti klòch notifikasyon an pou w ka wè notifikasyon pou chak lè m poste yon video sou chanèl la. Bon m pap ajoute anyen ankò, n al nan video nou gen pou jodi a pou n ka al dekouvri tout sekrè sa yo ansanm avè m. Kè, avan m kòmanse, tout moun bese epi bra wo do. Di yo konteste. Vwala tout moun, bon jan m te di nan kòmansman video a m pral esplike nou tout sekrè ki kache dèyè nan video Wendyy King nan. Tit video a ki se Longue vie. Bon, premye sekrè a kisa l ye? Bon m te ka di w video sa fèt nan dezè. Bon m te ka di w video Wendyy a choute Dubai. Bon m te ka di w poutèt sa ou wè l fèt nan dezè paske se Dubai li fèt. Bon m te ka di w wap wè anpil moun sou yon cham, sou anpil chamo, anpil chamo ki la nan dezè. Bon m te ka di w video a Wendyy deside choute video a nan peyi Dubai. Ey silans! King lan pa egziste ankò. Mwen se nouvo King. Non, pa gen dwa panse konsa. King nan toujou egziste. Gen anpil moun kap fè anpil diskisyon yo ap di, nan diskisyon sa yo ap di, yo ap di donk King nan pa egziste ankò, a vle di Wendyy pa egziste ankò, a vle di kounye a la se yo ki wa, se yo kap domine moman an. Bon m te ka di w, apre sa kisa ou vle li pa gen ankò, on fi ki vin parèt, fi sa m te ka di w li bay vwa chichi, li bay ton chichi. Bon m te ka di w pou cheve fi a jan chichi konn fè cheve l la, m te ka di w fi sa parèt menm jan a chichi. Bon m pap antre nan dosye sa. Bon apre sa lè yo di lè yo di King nan pa egziste ankò apre sa, sa yo te moutre w, yo te moutre w yo al jete dlo apre sa ou wè Wendyy, ou wè Wendyy reziste, Wendyy retounen. Bon m te ka di w lè Wendyy retounen an tout sezi. Bon kisa kisa sekrè sa sinifye? M te ka di w sa, e lè Wendyy pa la gen anpil moun ki te di Wendyy pa egziste ankò e yo k ap mennen sou moman an kounye a e yo k ap mennen aktyalite a, kounye a Wendyy tounen tout sezi. Dezyèm sekrè ki kache nan videyo Wendyy a, bon m te ka di w videyo sa, nan jan n ap gade la nou wè videyo a fèt nan dezè. Bon m te ka di w ou wè moun yo al vide dlo, a vle di m te ka di w tèlman fanatik Wendyy yo t ap tann Wendyy, tèlman fanatik yo te Wendyy t ap tann Wendyy, m te ka di w fò di se dlo yo te swaf. Apre sa m te ka di w videyo a fèt Dubai, apre sa m te ka di w moun yo tout moun yo abiye tankou tankou fim nan Casa de Papel m kwè w konn gade seri sa. M te ka di w seri sa, on moun, m te ka di w on moun ki fòme gwoup sa. M te ka di w tout moun yo abiye an seri de la Casa de Papel. Bon m te ka di w Wendyy fè poutèt sa Wendyy fè tout moun sa yo abiye menm jan sa, m te ka di w mas sa la Casa de Papel la, on moun ou pote mas sa, m te ka di w mas sa gen anpil rezistans. M te ka di w sa sinifye ke fanatik Wendyy yo te gen anpil rezistans yo t ap tann Wendyy. Apre sa m te ka di w ankò, sa Wendyy fè konnen nan videyo a, videyo a, w ap wè nan Casa de Papel la li ki abiye diferan. Rad pa l la pa menm koulè avèk lòt rad moun yo. A vle di m te ka di w Wendyy, sa sinifye ke Wendyy ki chèf tout moun sa, a vle di Wendyy ki chèf game nan. Chinwa m yo lwayal, si m tonbe, y ap tonbe avè m. 1 an poz. Twazyèm sekrè ki kache dèyè videyo Longue vie a ankò, kisa l ye? Wendyy fè konnen depi Chinwa, depi l tonbe Chinwa yo ap tou tonbe avè l. Bon m te ka di w, sa fè Wendyy rele tèt li Chinwa? Bon e kesyon sa nou pa t janm konnen, m te ka di w Wendyy, Wendyy bay tèt li, Wendyy annik bay tèt li non Chinwa, tout moun adapte l a non Chinwa. Bon m te ka di w sa fè Wendyy, sa fè Wendyy di sa, m te ka di w la peyi Lachin, m te ka di w se yon peyi ki gen anpil konesans epi yon peyi ki trè avanse. Bon m te ka di w la peyi Lachin tou, m te ka di w peyi sa tou moun yo pa janm melanje san yo. A vle di m te ka di w Wendyy te mèt fè anpil tan, anpil tan li pa janm lage mizik, li pa janm, li toujou ret an silans li, lè l soti a, m te ka di w fanatik yo p ap janm abandone l, yo p ap janm kite l, yo al jwenn lòt fan, al jwenn lòt atis. M te ka di w, a vle di fanatik yo toujou rete fidèl avè l. M te ka di w e poutèt sa li rele tèt li Chinwa. M te ka di w Lachin, nan peyi Lachin, Lachin, m te ka di w moun sa yo pa melanje san yo a okenn lòt nasyon. M te ka di w, depi moun sa yo fidèl avè w, yo fidèl avè w nèt. Bon, m te ka di w e poutèt sa, Wendyy rele tèt li Chinwa. Bon, sa, nou pa t konprann sa. 1 an poz, e rap kreyòl tou sonbre avè m. Fò ADN nan refèt paske tout piti. Sa Wendyy fè konnen nan mizik la ankò, Wendyy di konsa lè l te nan poz la, rap kreyòl la tou sove avè l. Sa vle di m te ka di tout tan l pa t la, m te ka di w rap kreyòl la te tou bese. Bon m te ka di w vrèman vre, sa Wendyy vle fè konnen a di tout lè l pa t la, rap kreyòl la te bese, rap kreyòl la te tou bese, pa t gen moun ki te kenbe rap kreyòl la menm jan Wendyy te kenbe rap kreyòl la. Ban m tou ba nou yon ti dosye tou de kouman Wendyy te vin fè popilè, kouman Wendyy te vin fè popilè, li tou kenbe popularite li. Bon, m te ka di w Wendyy se yon atis ki te kòmanse ap freestyle, ki te kòmanse ap fè ti mizik li, bon, pa t gen ankenn medya ki te konn ap poste Wendyy sou televizyon epi pale de Wendyy. Bon, m te ka di w Wendyy li menm, m te ka di w se yon atis ki pran popularite pou kò l, epi m te ka di w popularite li vin pran tou, li tou vin kenbe popularite. Bon, m te ka di w ni medya, ni sou televizyon Ayiti, Wendyy pa t janm konn pase. Bon, m te ka di w yo tout, sa fè Wendyy pa t konn, medya pa t konn pale de Wendyy, yo toujou ap di timoun ap gade videyo yo, timoun ap gade show yo, ke Wendyy toujou ap di betiz, yo pa poste Wendyy sou platfòm yo. Bon, m te ka di w Wendyy pa t kyè epi l pa t janm pale de medya, m te ka di w Wendyy toujou travay rèd, rèd, rèd. Bon, m te ka di w, arive yon tan Wendyy vin pran popularite, tout moun ap pale de Wendyy, de Wendyy. Bon, m te ka di w depi lè sa Wendyy fè konnen se li ki king nan. Bon, depi, m te ka di w depi lè Wendyy te konn freestyle, li te konn toujou di e li ki papa rap. Bon, m te ka di w pou jis kounye a, Wendyy toujou kenbe pawòl sa, li toujou kenbe pwovèb sa, li toujou fè konnen e li ki papa rap la, epi depi l pa la, rap la pa nan anyen, epi l ap tonbe plat plat. Bon, m te ka di w Wendyy pwouve l sa, epi li demontre nou sa. Bon, nou ka wè l tou. Ah, nigga, ou wè game sa m son papa ladan. Hit la m pa pa ladan. Separasyon rap on ti mamit men m pa pa ladan. Sa fè fanatik Wendyy yo renmen Wendyy konsa, sa fè fanatik Wendyy yo renmen Wendyy konsa, m te ka di w, paske Wendyy se yon moun ki pa janm nan fè woul, li pa janm nan pran woulib, Wendyy m te ka di w, li travay a fòs pwòp kouraj li, li toujou travay di di, li pa janm nan di ke lè gen yon bagay ki pase pou l ap monte sou rezo sosyo, pou l ap pale anpil, pou l ap fè pòs, Wendyy pa nan bagay konsa yo. M te ka di w Wendyy se yon moun ki travay di anpil, m te ka di w li kwè nan rèv li epi li toujou bay tèt li non king nan chinwa, m te ka di w, paske rèv li, m te ka di w li gen anpil entèlijans. M te ka di w se poutèt sa anpil fanatik renmen Wendyy, m te ka di w lè Wendyy ap soti, Wendyy tou soti a mizik li, m te ka di w se pa yon atis ki nan pran woulib. Bon, sa vrèman sa, felisitasyon pou Wendyy. Bon, si w te renmen videyo a, pa ezite bay videyo a yon gran like epi abòne a chanèl la si w poko fè sa. W ap voye jwa telefòn nan pran ti bouton ki make subscribe e s'abonner si w vle subscribe. Sa pral depann nan lang telefòn ou an, w ap klike sou, w ap ba l notifikasyon an, pou tou ka voye notifikasyon pou chak lè m poste videyo sou chanèl la. Bon, e tout videyo sa m te pote pou ou, si w te renmen videyo a, pa ezite pou pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w, envite zanmi w, fanmi w vin abòne a chanèl la pou fè fanmi an ka vin pi gran. M ale tout moun, nou gen pou te wè m nan yon lòt videyo ankò ki se sou menm chanèl la ki se Pi Wa Ti. Yon salitasyon pou chak grenn nan nou. Tchaw, tchaw.